Audio Jungle. Audio Jungle. Chan sa papa an evre li gentan jwenn yon ti diri 100 pay kounya la men manman l pral mete kòb sou cuenta l men lajan sa map degaje map bat pou m patisipe nan lajan sa kanmenm oh mezanmi yon sèl pitit la manman an genyen kounya la men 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 yo pral mete kòb sou cuenta li kounya lajan sa map degaje m fòm gen lajan sa. Bondye avèk nou. Mwen vini nan katye a la pou m kapab anonse nou la bòn nouvèl de Jezikri. Menm jan pawòl Bondye di nan Bib la, nan Mak chapitre 16, le vèsè 15, 16, nou mèt ale toupatou nan mond lan, anonse bòn nouvèl de Jezikri a. Anonse bòn nouvèl wayòm nan a tout moun ki asèpte, tout moun ki tande pawòl la, ki kwè e ki batize. Moun sa yo, yo va gen lavi k pap janm fini an. E malè a sila yo ki tande pawòl la, ki fè lasoudorèy. Malè a sila yo ki tande pawòl la, ki antre an rebelyon avèk lavwa de Dye. Moun sa yo va kondane. Mwen menm, mwen gen manda a nan men m deja pou m ban nou pawòl la. Asèpte Jezi kòm Sovè pèsonèl nou. Oh chéri, Kòman w ye la chéri? Anfòm? Travay di, travay di. Anpil travay chéri. Anpil travay. Gade pa mwen. Mwen yon ti jan m t ap pran la, depi talè m ap vini. Ou pa chita menm mwen la, ou pa chita menm mwen. Pito bay pou wi, talè mwen va chèche yon chèz ba ou pito pou fè w chita la. Mwen va chèche yon chèz. Ok. Ay, se, depi maten, travay di. Sa w di m la cheri, depi Pa bon, m pa bon, cheri m pa bon menm. Sa w di m la? Yon koulè solèy. Ou, e pa jwèt non. Solèy Solèy la m wè sa, malgre. Desann jous la. Malgre m anndan la m ap fè travay cheri, m fè manje, m tèlman cho anfen. Bon, m pa ka konprann anyen. Bagay yo tèlman dejenere. Ou konnen, fòk ou travay, ou se gason fòk ou travay. Vini! Vini! Men de bra li louvri ap tann nou. Li di, Venez à moi, vous tous. Li pa di nasyon blan, li pa di nasyon nèg, men li di, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Vini! M pa bezwen konnen nasyonalite w, m pa bezwen konnen ran sosyal ou, m pa bezwen konnen tip de moun ou te ye, m pa bezwen konnen ki valè plòm ou ke ou gen lakay ou, men vin jwenn Jezi. Si toutfwa w ap tande la, nan katye a, ou poko asèpte Jezi, vin jwenn li, ou va gen lavi ki pa janm fini an. Ou ka wè jodi a, men ou pa konn kòman demen va ye pou ou. Ou ka wè nan lè sa, ou pa konn kòman pita va ye pou ou. Vini asèpte Kris kòm sovè pèsonèl ou. Ou va gen lavi ki p ap janm fini an. Noye fè yon pakèt tan ap preche labòn nouvèl. Noye fè yon bann tan ap preche, ap di moun yo kite move zak ke y ap fè a, kite vye chemen pèdisyon ke yo ye a, vin jwenn Bondye. Yo tonbe pase Noye nan betiz. Yo di Noye sou, yo di Noye fou. Lè yo wè Noye ap konstwi yon lach sou yon tèt mòn, yo di men kounye a men l fou nèt. Lapli pa janm tonbe nan peyi sa a, ki kote dlo pral pase pou l moute tèt mòn sa a? Byen, dènye jou a, yo t ap frape, kriye, Noye, louvri pou nou! Louvri pou nou! La, m p ap fè okenn travay, m p ap lave veso, m p ap pase twal mouye, m p ap fè okenn travay. E mwen k di sa. Paske m pral kòmanse gaz sigal la, paske li fè m pase mizè. Lè l te jèn, li pa t konn sa pou l te fè a lajan l. Se sa k fè l pa t prepare demen pou mwen, ki fè jounen jodi a se mizè m ap pase, ki fè w wè e bagay sa fèt jodi a. M p ap fè travay, m pral pou li nan kay la, paske lè l te gen kòb li, se kleren l te konn ap mache bwè. Bon, ala Landy depi maten Landy soti anndan yon bout kay la la, li pa janm tounen la pou l fè anyen pou m manje. E lafen li kite pran vi pran m. Jodi a mwen menm avè l dezòm pèdi. Paske depi maten li soti la, li di li soti la la li ka wè yon zanmi, li pa janm tounen nan bout kay la. Ay. M pa nan bagay konsa. M pa nan fè fè travay, abitid de fè travay, fè manje ba li ankò. Paske depi lè m te jèn pou m te prepare, m pa t janm te fè travay. Mwen menm avè l dezòm pèdi. Cheri kote jeneral la menm? Ah ou konnen jeneral la fèk antre la, kòm e pye poudre li ye. L ap prepare l pou l soti ankò, ou pa janm konnen si l p ap soti la kounye a la non, ou konnen. E poudre sa l p ap chita lakay tout jounen se moute desann. Sa sèlman l fè. Humm. Mwen menm, lè m nan laj misye. Noye te gen yon fanmi ki te soumèt avèk lòd li. Noye ap preche labòn nouvèl e Noye ap fè konstriksyon lach la. Noye ap konstwi lach la, pitit Noye yo ap travay, madanm Noye ap travay. Men ou konnen, erezman, se Noye sèlman ak fanmi li yo vin jwenn Bondye, chanje atitid, chanje mòd de vi ke y ap mennen an. Yo pa tande Noye. Noye ap konstwi lach la, Noye ap pre, Noye. Ki te soumèt avèk Noye, avèk Bondye. Bonswa madmwazèl. Kòman w ye madmwazèl? A mwen vin preche la parole de Dieu. Èske w fè lapè avèk Jezi deja? Sou preche w ye la? Egzakteman madam. Egzakteman se lapawòl la m ap bay. Èske w fè lapè avèk Jezi deja? Mesye m poko gen tan pou Jezi wap pale m nan dakò. Wap bezwen l madam, ou pa bezwen l kounya wap bezwen l demen. Ou bezwen Jezi kounya la wap pale m nan la. Ou pa bezwen l kounya wap bezwen l demen madam. Ok orevwa mesye. Sonje wap bezwen Jezi, pa bezwen l nan je klè wap bezwen l nan dòmi. Pa gen tan a pèdi, ou ka gen 50 an, ou pa konn konbyen tan ke ou rete. Asèpte Kris kòm sovè pèsonèl ou pou ka gen lavi ki pap janm fini an. Mèsi. Bondye beni w. Jodi a cheri map tou pwofite pale avèk misye. Mwen ta swete sa. Paske mwen menm m pa ka konprann anyen de ti gason sa mwen menm. Tout jounen son moute desann ou pye poudre li. Cheri gon frekan lavann, m pap prann pou li. Pandan wap di sa cheri men. An misye t anndan an? Pa dwe pye poudre li ye vole lap vole pou l soti pa kote l pral. Wi zanmi m gon pale m di w. Men gade, men tande menm. Kay sa a menm, yo, se ou k peye l? Non. Non, bon, se ou k peye l. Kay la, ou antre lè ou vle. Ou fè sa w vle. Zanmi m pa konprann ou menm. Fè m konprann. Mwen k granmoun nan oubyen se ou menm k granmoun nan? Papa, e ou k granmoun nan. Non, si w te konnen se mwen k granmoun nan, e pa konsa w t ap fè bagay yo. Lè m sot travay, m tou bouke, m antre, m pa janm jwenn ou. Lè m leve demen maten pou m al travay ankò, m pa janm jwenn ou. Men non papa, e nan chanm mwen m ye. Ou menm ou nan chanm ou, dèfwa m gen dwa kouche, men m gen dwa soti papa. Men, ou pa ka konvèse, ou pa ka konvèse avè m? Ou pa ka salye m? Menm lè, menm lè m kouche lakay la. M konn tande lè w, m konn tande pafwa a minwi w ap antre. M pa di w anyen. Mwen menm? Wi. Manman, m konn antre a minwi? M pa konnen, pale avèk papa w, paske mwen menm m bouke nan kay sa, mwen menm m pale twòp. M pale w twòp, yo poudre twòp. M pale w twòp. Men kisa, kisa w vle m fè avè w? Wi, e pou w pale avè l, se ou k pou pale avè l. M toujou di w sa mwen menm. Nou pa ka gon sèl pitit gason n ap leve, ou menm, m wè w mete w kòmsi e ou k fanm nan, mwen menm m pa ka konprann anyen. Non, bon, bon, m pa konprann. Met gason sou w cheri. M peye lekòl pou ou, ou fin klas ou. Pou w ta chache yon bagay pou w fè, pou w aprann. Epi se mache tout jounen. Pale a papa w epi w di papa w kote w ale wi. Kisa w ap fè nan lari a lè w ap mache? Pa nan bagay konsa menm. Pral pou li la. Pral pou li, m pa nan istwa konsa. E depi nan jèn li pou l te okipe m, li pa te okipe m. Kounye a m chita m ap pede fè manje ba li, fè travay, lave veso. M ap pede fè yon pakèt travay nan kay la. Li pa t janm prepare okenn anyen pou mwen. Ou pral wè. M pa nan istwa konsa menm. M ap pale a papa m pou papa m konnen tout moun, tout moun yo byen, byen bagay, mwen menm m ap pase mizè, m ap pede travay nan yon peyi, m pa renmen bagay sa. M pa renmen l ditou, ditou. Sa l fè m nan, m ap pral pale avè l. Gade, pase w nan. Al frennen. Papa m toujou ap fè. Ebyen papa w pale w, w ap di w ap replike avèk papa. Kounya wi m wè w ap fè travay ou menm. Gade, wè kay sa a. Ah, e kounya m wè w ap fè travay ou, paske mwen menm m te santi m kòmsi m abandone de pitit sa. Misye gen laj tou. Misye gen laj pou m mete l deyò nan kay la. Papa kote w pran pou w mete m la? Sa madanm di? Apa w moute sou mwen la menm bonjou ou pa di m? Kòman pou m di w bonjou a? E fache m fache depi nan lari a m ap joure wi. M se sèl kleren sèlman w te konn chita w ap fè, w ap bwè. Kisa w konnen m gen la? M gen gwo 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 move sant moute sou do m la paske m wè yon timoun ki fèt avanyè la papa l a manman l fè kont pou kite pou li pou l vwayaje. E m pase twòp mizè papa. Hein? Lè w te jèn se afè kleren w te konn bwè e pa anyen w te konn fè pou mwen. Nancy oh bon wè gwòsè fanm ou ye a e pa de redi papa w redi non. Wi ou fè m met sou tè an fini. E pa de redi papa w redi pou lajounen jodi a. Sa redi, redi lè w pa itil mwen anyen non, pito m pa t fèt non. On pou redi pou mwen papa epi tou pou se mizè m ap pase nan yon peyi, m chita m ap pede travay avèk moun, m pa gen okenn anyen demen, ou pa fè okenn anyen kite pou mwen, menm yon bout kay non ou pa fè pou mwen. Ou genlè pa konprann. Lè m ap pale a papa m gen rezon m wi. Sa vle di ou te vle pou m te vin chita la fè manje pou ou? Bon kounye a papa, nan laj ou rive la ou panse m an espwa yon bagay kounye a la ankò? Hein? Ou gen gwo 70 ans sou tèt ou, bon se prepare pou m prepare pou m antere w la lè w mouri la. Se mwen k ap antere w wi. Kounye a la ou panse nan laj ou rive la ou gen yon bagay ou ta pral regle pou mwen la ankò? Ou pa gen anyen ou pral fè pou mwen ankò non. Ou gentan fini tout kòb ou se kleren w bwè ansanm avèk li, ou gentan fin gaspiye tout sa w te gaspiye depi nan jèn ou pou te ranje chita pou te. Si w wè sa, e ou k pa prepare chita w wi. Mwen m te kreye w, m te fòme sou tè a, m prepare chita m, m moure tou nòmal pou antere papa w. E papa w ap antere l. E pa de lajan m depanse pou moun ou ye jounen jodi a. Ki byen w te bezwen pou papa w fè pou ou? Pa gen pi gwo byen ke lè w papa fè edikasyon w pitit, li mete l lekòl. E pote wi m te konn pote pou m mete w lekòl. Jounen jodi a m pa t kite kanè bank pou ou, ou ka toujou fè tout sa w merite fè. E tou nòmal papa w mouri, m te gen m gen 70 an. E tou nòmal papa w mouri pou antere papa w. M ap mete l deyò nan kay la, w ap wè. Enben ok. Monchè, antoulèka. Travay di, travay di nan yon peyi konsa. Ap travay di nan yon peyi konsa. Peyi Chili pa nan griyen dan. Enben, e sa m ap di. Pou w ta rete a yon pitit pou w ap gade l konsa vire tounen. Chili gon fredi, li gon solèy. Cheri, gade, gade, ou wè pla menm? Enben, apa w ap fè travay ou. Kounye a m wè w ap fè travay ou. M ap wè si l ap toujou rete menm jan an mwen menm m ap wè. Si John, si Son Love p ap chanje. M gen bagay m pral mete, m pral mete yon sanksyon sou misye anndan kay la. Si l asepte, l ap rete. Si l pa asepte tou, l ap fè, l ap fè zèl. Dam fin pale avè w cheri. Ou tande? Epi tout bagay ou menm k fè yo tou wi. Kòman e mwen an cheri? Ou sitirè. Paske gen bagay ki pase nan kay la, ou pa janm di m sa. M pa toujou esplike w sa. Gen bagay ki pase nan kay la, ou pa janm di m sa. Non, cheri, m toujou esplike w. Bon, dayè, si m pa t janm di w sa, ou pa t ap janm di l anyen tou, non. An kite sa, cheri. Wè, jou misye fè yon bagay nan kay sa, ou wè ou pa di m sa? Mwen avè w de zòm pèdi. Degaje w al fè yon bagay, depi maten ou sòti a, degaje w al fè yon bagay pou mwen m manje nan bout kay la. Si se pou manje papa ou deja jwenn manje. Sa di m la! Se grenn fason ou kapab ede nou avanse. Si ou gentan abone, envite de twa zanmi fè menm jan avèk ou. Nou se men sa ki.